Se nou rasanble la jodi a, nou konn poukisa? Se paske zòn sa e nou k kontwole l, tèritwa sa se sou nou l ye, se nou k jere l. Sè dènye tan m pa gen kontwòl tèritwa a non. M pa konn ki dil k ap fèt anndan zòn nan. M pa konn ki bras k ap fèt, kòb k ap antre, dil k ap fèt, m pa gen kontwòl tèritwa a non. Sa vle di m rasanble nou la pou n konn kòman n ap jere sa. Tout semèn nan la pou n gen kontwòl tout antre soti nan zòn nan. Èske nou konprann? Ou fin pale wi bòs. Bòs la, an pasan, m te gen yon bagay pou m te di w wi. Kisa l ye la? M gen yon nèg ki bezwen travay. Misye, m panse nan semèn nan fòk m ta fè bagay posib pou m fè misye wè ansanm avèk ou. Vre? Ebyen pa gen pwoblèm non menn. M ap tann ou. Ti mesye, jan w wè m di nou an wi. A vos ordres, kòmandan. A vos ordres, wi. Ey, m pa konprann, e pa depi aprè klas lan m pa wè w menm, ou pa menm nan klas ou pa antre, sa w te vini? M te gen moun t ap rele m, m te jis al jwenn li. Kiyès ki t ap rele w la? Bon, w al lekòl moun t ap rele w al jwenn li? Yon ti gason manman. Yon ti gason? Ou serye? Wi. Bon kounya pitit, kote w pral la menm? Ah men nan yon ti tan randevou m pral la. Ki randevou l ye la menm? Ah, m pa gentan di w. Pa gentan di m? M pa gentan di w lekòl la. Pa gentan di m? Dakò. Sèl ti konsèy m te ka ba ou, chemen w ap pran l p ap bon pou ou paske timoun ou ye. Ou pa pran l timoun ou menm non. Patnè pa m. Koze kouzin. A pa m frè m. Sa nou menm? Yo, Madji, sa fè lontan ou kite blòk la menm. Ah, monchè. Depi aprè sa k te fin fèt la menm. Monchè, ou konn kòman bagay yo te ye menn. Yo oblije menn, monchè, kounye semèn sa m tounen menn. Ah, ou konnen, pil bagay moun yo t ap bay menn, ou konn kòman vye peyi sa ye menn. Adan ankèt sa menn, mwen m pa kwè ladann, baz. Mwen m gen ankèt pwòp ankèt pa m mwen m pral mennen. Fò m jwenn jistis mwen kanmenm frè m. Yo, e pa manti vre non. Kote ankèt nou t ap mennen an? Ki bò? Bon, ou pa konn kòman peyi sa ye menn. M di w mwen m gen ankèt pa m m ap mennen baz. E Bondye tande m ap jwenn jistis mwen kanmenm. A nèg sa yo. Mwen, m pa gen anyen nan men m non frè. M ap kanpe avè w. Non, kouzen bay mwen sa, bay m jere pou kont mwen. Non, m ap kanpe avè w kouzen. Nèg yo vin frajil kounya wi frè. Bay, ou gen bagay ou poko konnen. Gen bagay ou poko konnen. E menm m ap jwenn jistis mwen a nèg sa yo kanmenm. Kouzen, m pa ta vle pèdi w non zantray. Ou pa bezwen okipe w. Oh, nèg yo vin pi frajil kounya, nèg yo vin gen plis manch long. M pa ta konseye w kanpe pou kò w. Sa k gen la bro? Oh sa fè lontan m pèdi kontwòl ou wi, sa k cho menm? Sa w bliye m wi. Sa k gen nan favèl la menm? Oh lajan wi. Ki bò l tonbe la? Mwen t voye adrès la rapid vit ban mwen m ap jere ti sa wi. Bò sa sou de ti chèz wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Fè sa rapid. Yeah. Yo, sa w konnen k tonbe la? On apèl m resevwa la menm pou n al fè yon dil, yon dil lajan, yon lajan fèk tonbe. Se bèt m ap tann ou la pitit. Bon, e pa fòt mwen non menm. M panse m bèl ti kote a lòt bò. M panse lè w chita tann mwen. M tèlman fè pakou anvan m rive la. M mache anpil wi. Non pitit la m pa ret ba paske w konn peyi an pa bon zòn sa si pye tou ap kidnape moun deja. Ba tout bwa a, paske kounye a moun a zam ki pran zòn sa. Ebyen ok, apre sa, ou konnen ke lontan m pa wè, si w pa bay lekòl la menm, kòman lekòl la ye? A pitit, m bay lekòl la vag, depi lè yo te fin kidnape manman m nan, paske kounye yo te vin touye l kounya la. E li k te konn ede m, m pa renmen moun ankò. M bay vag a lekòl la, m pa ka peye lekòl la pou pwòp tèt pa m. Si yo di la wi. Wi, konnen m pa nan travay. M pa janm konn bagay sa non. Wi. Ebyen kounya kòman w ap fè? Kounya la, se mennaj mwen bezwen la pitit ki pou ede m. Pou mwen pou m te ka retounen lekòl la ankò. Ki se mennaj sa Soso ap vin pale la? Yon mennaj ede w, panse yon mennaj ta pral asepte pou l ap peye lekòl pou ou epitou bon kounya ou panse pral peye lekòl pou ou pa ba l anyen si w ansent? Bondye pap kite sa fèt. Hee sof si Bondye ta kite w jwenn yon bon moun wi. Pou kò mwen m avè w. Nèg yo gen anpil zam wi kouzen. Men kouzen, men zam pou zam. Ou konnen ou te deyò lontan. Ou fèk vini, ou poko konn sa k gen la. Sa w konnen k gen la? Baz la ranpli. Anndan forè a nèg yo okipe l nèt. Kouzen m pral moutre w yon bagay. Mwen m di w m ap kanpe avè w. Èske w gen zam sou ou kouzen? M pral moutre w yon bagay. Kouzen si w konn sa. Shit! Mafya! Ou pral met bagay nan men m wi! Depi m avè w m sou fè mò wi! Gad sa w wè. Bon, sa k gen, depi w met bagay nan men m, m ap fè w gen kontwòl nèg yo wi. Kouzen, ou pa ka presipite konsa. Ba yo kon jan yo fèt nan dji. Ebyen, lè w prè a kouzen, w met bagay nan men m menm. Frè m te la. Wi. Wè sa a, li pran 16 bal. Yeah. Sa vle di, nou gon fason n ap fè bagay yo menm. M ap jwenn jistis mwen kanmenm a nèg sa yo m di w fè. Kouzen, ou ta dwe gentan met bagay nan men m tou wi papa. M vle kanpe avè w frè. Monchè, sa w di m nan m pa gen pwoblèm non. Men menm sa se yon bagay m te vle regle pèsonèl pou kont mwen. Pou kont mwen, paske mwen m te di pou kont mwen m ap jwenn jistis mwen a nèg sa yo kanmenm. Kouzen, nèg yo vin pi plis e w konnen w kite blòk la sa fè lontan. E mwen m la, m di w m ka ba w kontwòl nèg yo. But si w pa deside kanpe ansanm avè m, mwen m ap oblije kite w jere sa pou kont ou. Ben kouzen, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. So, m ap gen pou m panse ak sa menm. Epi m ap di w tout kijan sa pral pase, tout sa k ap dewoule nèt menm. Enben sa k gen menm, n ap pran yon randevou pou n bay baz, pou n ka pale de sa plis. Men kouzen, mwen konnen, men m pa twò bagay nan zòn nan la, pa gen moun ki twò gen kontwòl mwen, wè sa m di w. N ap gen n ap fason n ap fè bagay yo menm, epi sa k tonbe a, m ap fè w konnen. Yo menm, men dire. Enben pa chale non di. Enben ok, pwoblèm. Yeah. Vanse! Konbyen moun k ap viv nan kay sa? Gen plizyè moun, sèlman sa. E konbyen telefòn ki gen nan kay sa? Sèl telefòn sa k gen, pa gen lòt ankò. Ede m. Ann ale, kòb nou t al pran, ann al lonmen. Mache! Pa gen bon moun nan zòn sa ankò. Ebyen, ou pou bezwen mennaj ki pou ede w. Ou panse nenpòt moun ou ka jwenn la e pa gaspiye l ap dèyè gaspiye w. Non, priye Bondye pou sa pa rive. Ebyen, antouka, m ap ede w priye Bondye fè w jwenn yon bon moun. Ebyen, ann ale non.